Internautes, bienvenue sur Mediapart. Mwen se Arthur Jean-Pierre ki kontan antre lakay ou nan moman sa pou enfòme w sou kèk nan gran pwen ki domine aktyalite a ann Ayiti. Yon semèn apre enstalasyon Konsèy prezidansyèl tranzisyon an, okenn aksyon konkrèt poko poze pou soulaje sitiyasyon popilasyon ayisyèn nan kont fenomèn ensekirite ak lavi chè a. Konsèy prezidansyèl la fè yon sèl pa ann avan lè li dezinye Edgar Leblanc Fils kòm kowòdonatè l, 8 jou apre li fin pran chaj peyi a. 9 manm yo ki soti nan diferan pati politik poko ka mete tèt yo ansanm pou yo kreye yon nouvo gouvènman. Van divizyon deja kòmanse soufle nan anviwònman konsèy la, ki oblije fè retrè sou chwa Fritz Belizaire kòm premye minis. Twa manm konsèy la, Leslie Voltaire, Fritz Alphonse Jean ak Laurent Saint-Cyr boude yon reyinyon konsèy la te genyen ak caricom. Twa manm yo egzije respè akò 3 avril la. Nan Kap Ayisyen, omwen 12 moun mouri anba glisman teren gwo lapli ki t ap tonbe pandan semèn nan lakoz. Prezidan kolonbyen an, Gustavo Petro, fè konnen lame kolonbyèn pèdi yon bann zam ak yon pakèt minisyon li panse ki ateri ann Ayiti nan men gang ame yo. Zanmi entènot, si w renmen travay sa, si w renmen bilten nouvèl sa, mwen se Arthur Jean Pierre k ap di w abòne a chanèl YouTube Mediaport la, like nou sou Facebook, Twitter, Instagram ak TikTok, konsa ou p ap janm rate youn nan bilten nouvèl Mediaport yo ke nou twò kontan al chèche toupatou pote pou ou. Tchaw! This is Arthur Jean Pierre reporting from Media Pow Now. Mediaport, bonsoir, mwen se Arthur Jean Pierre. Bonjou, bonswa telespektatè Mediaport yo. Non pa m se Guerline Fenlon e m an dirèk Washington DC.